Èske yon fi ki gen règ 2 fwa nan mwa pa ka ansent? Se kesyon sa a nou pral reponn nan videyo sa a. Rete branche. Anpil fi toujou ap poze kesyon, èske yon moun ki gen règ 2 fwa nan yon mwa ka ansent san pwoblèm? Ebyen, sik manstriyèl nòmal yon fi, li ale de 21 a 35 jou. Donk, si sik sa li mwens ke 21 jou, nou di se yon sik ki kout, e si li plis ke 35 jou, nou di se yon sik ki long. Si nou pran yon egzanp, yon fi ki gen sik li 21 jou, yon sik 21 jou, epi li wè règ li, pa egzanp, le premye nan mwa a. Nòmalman, le 22 nan menm mwa sa a, li dwe wè règ la ankò, paske gentan gen anviwon 21 jou ki pase depi li te gen règ la, ki te le premye. Donk, se yon fason pou m di nou ke li nòmal e sa pa ka anpeche fi sa a ansent. Kounye a, si règ la vini 2 fwa nan mwa, epi entèval antre 2 règ yo, yo mwens ke 21 jou, la ou gen yon règ ki kout, paske li pi piti ke entèval nòmal la, paske li mwens ke 21 jou. Donk, ou sipoze konnen ki rezon ki fè règ ou mwens ke 21 jou. Ou ta sipoze konsilte medsen w. M espere videyo a te itil. N ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.